E pa tout fanm ou wè k al legliz pou panse l fidèl non. Poukisa? Gen fanm ou wè k al legliz e pa kretyèn non e nèg wi l al chache. Kisa w di m la? Sa w te panse? L al kase kou, l al chache lajan, bon tout mawozo e legliz yo ye. Sa misye gen la ankò ten? Yo konn leve yon jou dimanch la pou y al legliz, yo fè dezèdtan nan met rad wi. Ou te mèt pale. Yo konn fin met rad sa, yo wè l pa bon, yo retire l, yo met on lòt. Yo met on lòt rad ankò, yo wè l pa bon, yo retire l, yo met on lòt. Sa w konnen? Y ap chache rad pou yo chame pastè a. Yo gen pou yo lage cheve yo men longè tankou kòd batiman, bouch yo grese tankou machann fritay, talon kikit nan pye yo men wotè tankou kabann a blòk. Epi e devan pou yo chita pou pastè a ka wè yo. Je yo kale nan kòb ofrann nan. Lè legliz fin lage, yo konn al pale a pastè a apa pou pastè a ba yo kòb ofrann nan pou y al achte marinad wi.